Bonjou, bonswa tout moun, kòman nou ye e e e ey! Jodi an la guys, so nou kanmenm pou kont mwen. Depi nou wèm pou kont mwen, nou konnen gen bagay. Men avan m kòmanse di nou sak pral genyen, byenvni sou chanèl Stanley Vani an, ou menm ki fèk tonbe sou chanèl la, nou swete w abòne, pataje, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl la. Guys, jodi an la, Stan vini avèk yon bèl prank pou nou guys. So, m konnen nap mande prank lontan sa men M pa ka pote prank pou nou konsa, ni Vani pa ka pote yon prank pou nou konsa tankou e gen de pafwa se nou tou de kap li kòmantè yo. Nou konprann? Sa vle di fòk sa te pran yon ti tan pou l bliye sa k rele bagay prank lan pou n te ka prank li. Jodi an la a, guys, Vani nan repo. Li pa al travay, so l ap deskansa. Li annik fin manje, li benyen epi l kouche guys. So, mwen pwofite okazyon sa a pou m ka al pou m ka prank Vani. Nou imajine nou a kisa m pral prank Vani, ban m moutre nou guys. M pral moutre nou mèvèy lan. Ok guys, jan nap gade la, nou wè gen 2 rat atè a. Banm moutre nou. Mache nòmalman. M pral fè l mache pou nou. Ok guys, nou wè? Nou wè jan nap kouri? Ok. Vani son ti pitit depi lap dòmi, li toujou pèdi nan dòmi an. E li gentan gen plis ke inèdtan. So, konsa tou nou ka wè vwa m piti, m pa vle pale fò pou l pa reveye. Nou konprann? So, kisa m pral fè? Kòm m te deja moutre nou yo, men yo. An m fè yon ti kanpe pou nou ka wè yo pi byen. Kòm m te deja moutre nou yo, men yo. So, m pral mete l sou kabann nan tou dousman pandan Vani ap dòmi. Epi, apre yon ti tan, m pral reveye l, m pral di rat pran kay lan. M pa konnen pou, m pa konnen anpil nan nou, lè rat pase bò kote nou kòman nou reyaji. Men nou konnen, Vani li menm, depi se bèt sa yo l pè, m pa menm bezwen di nou. On ravèt pase bò kot Vani l pè l. M pa bezwen di nou pou rat. So, ann al swiv ansanm avè m guys, e kòman Vani pral reyaji. A toutalè. Ok guys, so mwen deja nan chanm nan la. Jan m di nou an, m pap pale fò pou Vani pa sispèk, pou l pa tande, pou l pa reveye. So, nou deja wè mesye yo nan men m la. M pral enstale yo, guys. Vin enstale yo avè m. Nou wè l? Epi, yo. So, mwen fin enstale kamera m, epi mwen mete rat yo bò kot Vani an, epi m ap kite kote l ye a. Mwen pral deyò, m pa vle pou bri kò m e reveye Vani, ni tou pou l pa sispèk yon bagay. Bebe, on bèt ki la, wi, ou pa wè on bèt sou kabann nan. Kòman bèt la? Ou pa wè ou sou kabann nan, Stanley? Cheri, cheri, kisa? Bebe, vini tande men, vini. E ou menm ki vin ak bèt sa la? Kote m te vin ak bèt la? M ap dòmi, ou pa wè on pakèt bagay sou kabann nan? E tankou w renmen manje anndan, men. Tankou mwen renmen manje bagay fri anndan, men. E tankou m renmen manje anndan. Kè m sote, ou pa menm pran tan, ou pa menm sansib pou mwen, kounya w vin di e tank m renmen manje anndan. Epi bon, ok, ok, ok. M renmen manje anndan ki bò? M konn lage manje atè a? Ou konn nan la, oh, fòk ou lage manje atè a. W ap manje pil bagay leswa, oh, oh. Kounya la menm menm, kounya ou fè rat vin tonbe nan, vin antre nan kay la, cheri. Mwen k fè rat vin antre anndan an. M pran tan sou kabann bon, m poko. Ou serye? M pran tan sou kabann bon pakèt bagay kounya la ou pa menm mande. Men bebe pou la bebe, bebe bon m di w Paul, e pou la premyè fwa ou fè m etone. Hein? E pou la premyè fwa, hein cheri? Pou la premyè fwa menm, bon m pou m wè bagay sa yo la. Ebyen w ap chèche kote yo soti Stanley, ou pa wè m ap poze kesyon. Men kòman ou pral fè? On kay moun fenk vin ret ladan, kounya la on pakèt bèt sou on kabann map dòmi, wap di se mwen menm ki mete manje, menm ke mwen menm ki te mete manje, m pandan nan dòmi e konsa kap pale. Bebe, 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 bon m di w Paul cheri. E pa sa cheri, men bon m di w Paul tande. Ou gen dwa fèk vin nan kay la de yè, jodi, bèt sa anvayi pou ki rezon? Depi w vin avèk manje la ki gen lwil, ki jan de bagay sa yo. Ki manje lwil? Ou serye? Ki manje lwil m konn ap manje? Tout, an bon m di w, tout w ap achte bagay nan makèt w ap vin manje sou kabann nan la. Hein. Tout wap manje an sa vle di yo pa tire rat? Yo pa tire rat? Kounya la foukou kiyès? Kòman mwen m pral fè dòmi sou kabann nan? Men chèche kote yo soti Stanley pou touye yo. Kòman m pral be bebe vini vini. Bebe vini non. Guys, bebe pran lari pou li. Bebe! Cheri! Cheri? Bebe? Anndan m pa rantre wi. Poukisa w pa rantre anndan cheri? Bebe? Kite m Stanley, kite m. Kounya la, ou vle di pa la, ou vle di pa la kòmsi kay la te deja genyen oubyen, oubyen kisa? Kay la te gentan genyen, ou rele mèt kay la pou pale ansanm avè l, Stanley. Kòman, kòman, bebe? On kote moun fenk fin rete pou w ap jwenn pil bèt bagay. L ap sanble sa vrèman, l ap sanble kote gen bèt moun pa janm konnen kote yo te kache. Men, bebe kote. Bèt ap monte sou kabann moun. Bebe kòman, kòman kay la te fè genyen? Bon, ban m di w bon, premyèman, Lè w fin, lè m fin anfème kay la nan men moun yo. Moun yo, moun yo, moun yo, moun yo byen fè pwòpte nan kay la. Dezyèmman nou te vin fè pwòpte ou bliye? Hein? Kote, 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 kote m te wè yo? Kote nou te wè yo? Hein? Ou menm ankò ki t ap felisite, w t ap di oh kay la pwòp, kay lan bèl, kay lan sesi se lòt. Kòman pral fè gen lan cheri? Eksplike m non si se pa ou menm, si se pa ou menm ki koz sa. Tande, bèt sa yo e nan tou m konn tande yo di yo rete. Kòman nan tou? Kòman w fè konnen kote yo soti? Ou pa t ap janm wè yo sou je. Bon talè a lè m ta pral kouche sou kabann nan m pa t wè yo. Sa w ap di la cheri? Sa k pou di w, sa k pou di w se pa menm nan menm rad ou yo. Rad ou, lè w fin manje ou gen dwa siye men w nan tèt ou, nan bone nan tèt ou a oubyen w siye l sou rad ou. Kòman Stanley frekan? Kòman frekan? Kòman frekan? Kiyès ki siye men nan bone nan tèt la? Sa w ap di la, sa w ap di la cheri? Lè w kouche sou. Ban sa ban m tande ti machin. Lè w kouche, lè w kouche sou kabann nan la ou gen dwa pa vle leve ou. Bebe. Kèt men. Kounye a la ou pa wont, m pral nan rele mèt kay la m ap di l oh rat anvayi kay lan, epi l pa t remèt mwen li konsa? Sa l pral di mwen menm? Sa l pral di? Li pral di e nou menm ki fè salòp nan kay la non? Bebe wi. Yon sa w vle fè la menm? Kisa w pou m vle w fè menm? Vin retire kabann nan pou vin gade si se pa nich yo gen dèyè kabann nan menm. Ebyen e pa w gason k pou retire yo? E mwen ki fè yo? E mwen ki fè yo? Mwen menm ki fè yo? Tann mwen. Moun nan ap pede manje pil bagay li nan lari nan makèt la ap achte vin la, epi kounya la e mwen menm oh. Stanley jan w di m ap manje pil bagay mwen. Tèlman chak jou mwen manje sou kabann nan. Chak jou m ap manje sou kabann nan. Li pa fòseman manje chak jou. Kisa m konn manje sou kabann nan? E ti papa frita ti bagay sa yo. Ou tande sa w di? Ti papa frita. E pa sa k fri yo fri wi. Nan chodyè la yo konn Nan chodyè. Oh, yo pa gen grès ladan yo? Ti bagay lè. Yo pa gen grès ladan yo? Yo pa gen grès ladan yo? E kwè mwen menm ki ap leve, lè m ap leve pral dòmi, m ap etire w bò tèt ou an. Tou tonbe sou kabann nan. Ou bliye ki konsekans sa t ap bay? Ou pa t konn ki konsekans sa t ap bay? Ou pa t konn ki konsekans sa t ap bay? Bebe degaje w non men oubyen m ap kite kay la pou ou. M ap kite l, m ap kite l deyò. Cheri. Bebe. Bebe, wi men. Bebe, al fin chache yon solisyon non. Al fin al chache ki solisyon? Non, m pa di w deja e bay yo pou rele nan telefòn pou chache nimewo yo sou entènèt m pa konnen. Pou jwenn yon nimewo moun ki fè bagay sa yo, moun ki espesyalis nan tiye rat, met pwazon pou rat pou bèt sa yo. E banm di w M pa rantre anndan kay lan vre non. Ou pa rantre vre. E banm di w bon, kòman ou banm di w bon, kòman ou pral santi w se kòman ou pral santi w edifis lan pa gen jan de bagay sa yo, se sèl nou menm ki gen. Kòman ou pral santi w? Kòman ou pral santi w? Di sa m rayi avè w, kòman ou fè konnen edifis lan pa t gen? Ou te ret ladan deja? Kòman ou fè konnen? Konbyen fwa ou tande moun ap pale de sa? Konbyen fwa ou tande moun ap pale de sa? Ban m fè w tande. Vani fache anpil anpil guys. Guys, ann ale m pral montre nou Vani. W ap frape m wi men. Nan kisa m frape w la? Nan kisa m frape w la? Nan kisa m frape w la hein? Nan kisa m frape w la? Nan kisa m frape w la hein? Nan kisa m frape w la bebe? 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 Yo, sot sou mwen, m pa renmen sa vre non, m pa renmen sa. M pa gen bèt anndan kounya la w ap di mwen ki koz w gen don. Ou pa ka rele moun yo ki konn bay yo a menm ke w pa gen nimewo, ekri sou entènèt w ap jwenn nimewo sou Google, sou bay nimewo Santiago de Chile pou jwenn yon solisyon avèk bagay sa, mwen m p ap rantre, m p ap rantre anndan non. Fè spò, fè spò. Bebe, ban m di w yon pawòl, tande. E si m di w se yon prank? E? E si m di w se yon prank bebe? W ap fou ban mwen manje. M pa kab dòmi. Ou fè m bagay sa deja wi. Lè m ap dòmi ou pa dwe fè m bagay sa non. Lè m ap dòmi ou pa dwe fè m bagay sa. Paske ou fè m vòltije e si kè m te tou rete. Al bay sa non. Bebe vini. Fè spò. Tou mwen. Guys, Vani vrèman fache. Bebe. Bebe. Sanble kite m tande. M ap dòmi ou pran bagay ou mete sou mwen epi w ap vin di bebe bebe bebe. Bebe, e kwa m di w se te yon prank cheri. Bebe, se yon prank tande mon amour. Antouka guys, so nou wè Vani vrèman fache menm pale li pa vle pale. So map mete yon fen nan videyo an. Bebe, boy fanatik yo, antouka fanatik yo. Lè sa, apre prank la fin tèmine la, m pral nan pwoblèm ansanm avèk Vani paske so. Map dòmi ou vin leve m nan dòmi kounya w di fanatik yo. Men bebe fanatik yo te mande pou m prank ou. Men Stanley map dòmi. M te di w sa deja, m te di w pa prank mwen lè map dòmi deja wi. Antouka bebe, se pou fanatik nou fè l, ok? Nou fè l pou fanatik bebe. Ou pap di fanatik yo anyen? Baby? Bebe? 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 Bebe ou pap di fanatik yo anyen cheri? Love? Ou pap di fanatik yo anyen? Men sa m pral di fanatik yo abòne. Abòne? Pou sa prank mwen abòne like. E pou sa prank mwen. Antouka guys, so Vani pa reyaji byen. E m pa konn kisa l pral fè m apre. Antouka, m prank Vani. Ou menm ki te renmen abòne. Ou menm ki te renmen videyo sa, pa bliye abòne, like, pataje, envite yon fanmi w, yon zanmi w vin abòne avèk chanèl lan, vin ba nou sipò. N ap pote bèl videyo pou ou. Bebe. Kite m. Bebe. Antouka guys, bebe fache. Ciao!